Pa gen pwoblèm. Bon, Ti Joe, m gon sijè ke m te vle pale de li aswè an. Ann ale. E nou ta renmen ke ou fè yon entèvansyon ladan l tou. M te di konsa fi ta sipoze pran pou l reponn yon nèg k ap kotize l, epi konbyen tan yon fi ta sipoze pran pou l swa gen yon menaj oubyen whatever, yon mari, si l fèk kite avèk yon moun ki te nan vi l deja. Konbyen tan sa ta sipoze pran? So se sijè sa m te di m t ap pale de li. Epi apre sa gen kèk lòt bagay ankò ke n ka pale de yo. Sa depann de jan moun nan santi l la menn. Sa depann de jan moun nan santi l la menn. Li gen moun nan gen dwa kite avè w brother epi moun nan gen moun nan ann di pa egzanp moun nan gon bezwen seksyèl pa egzanp. Moun nan gon bezwen seksyèl, li fè l a moun li vle, moun ki ba l feeling nan, li gon bon patnè l ap fè l avè l, li gon moun li vle fè l avè l, l ap fè l avè l. Men nan ranplase yon moun nan kè l, se kè w ki di kilè pou w ranplase l. Gen de moun ki pa pare pou bliye yon moun, yon moun jodi a. Konsa tou gen de moun tou ki itilize yon lòt moun pou l bliye yon lòt. Sa vle di gen de moun papa, moun nan konn renmen w, epi moun nan kite avè w, li pa ka bliye w, epi nan tèt pa l, chak fwa l avèk yon moun, se bliye l pral bliye l, epi poutan e pa vre, epi e nan sa l pase yon pakèt gason nan vi l. Men èske w panse ke itilize yon lòt moun pou bliye yon moun e sa k solisyon? Bon, de tout lè fason, ou pral fè, depi w te renmen moun nan, ou pral fè vi w ap chèche lòt moun nan atravè moun sa. Sa vle di, ou mèt tande Tony gen tout defo. Ann di, a wè, Tony pa janm nan kay la, Tony pa yon nèg ki afektye, Tony pa yon nèg kòmsi m ta di w ki janm ban m love, a mwen jwenn yon moun ki ban m love, bullshit. Ak tout sa w t ap kritike Tony yo, lè w gen moun nan, ou pral chèche Tony nan. Ya. Men Panch, sijè sa pa enterese w oubyen Bon, m ap tann, oh, m ap tande brother, ou di misye, fò m tann. Ah, monchè. Non, m panse ke se sijè Mendel la w ap tann. So, m pa kwè ke n ap pale de li. Non, e konsa w ye, ou se yon enfant gâté. Tony, gade, ou, gade, nou poko ka frape bonè konsa. Nou poko ka frape bonè konsa. It's too early for that. M t ap tann ou fin pale a Jacquel Maxon. Jacquel Maxon, fò w fin pale avèk li. Hein? Sa Jacquel Maxon, sa, sa, Non monchè, gade, vrè a rele Michael Jackson. Sa k sot an Chin nan rele Jacquel Maxon. M ale. Bòl ple wi, bòl ple anpil. Sa vle di Ti Joe se Chinese Michael Jackson. Jacquel Maxon. M pa di w Chinese anyen. Son vèsyon afriken. Jacquel Maxon. Son vèsyon afriken mi ye, pa chinwa. Son vèsyon afriken mi ye. Wi, Tony. Wè, so, m panse, e, sa Joe di yo, e, wi, e, li vin depann de ki tip moun, kòman, ki konfò li te jwenn, epi, sa l ap chache tou, paske gen moun nan men ki nan relasyon e pou yon rezon. Bon, li fin kite avèk moun nan pou 1, pou 2, men l al chache yon lòt bagay. Ou konprann sa m di w? Se pa tout moun ki di w ke l ap kite yon moun pou li pral pran yon lòt moun, ki vle di menm bagay ansanm avèk yon lòt moun. Ou konprann? So, moun sa kite moun sa pou l al jwenn yon lòt, li ka petèt pou l bliye moun nan. But la, lòt la se kapab vle di yon lòt bagay. Ou konprann? Sa ka vle di moun nan bezwen vrèman epi baton. Bèl non. Wi. Yon bagay ou te mande talè a Tony ki enpòtan wi. Ou di konbyen tan. Ok. Yeah, so kounye a m panse ke la, men ann di ke kounye a, konbyen tan on nèg ta sipoze pran si l kite a mennaj li pou l kapab fòme yon lòt relasyon? Bon, li pou gason menm jan tou. Pasyans. Li pou gason menm jan tou. Li vin depann de, li vin depann de, li vin depann de ki tip de moun sa l ap chache. Li menm jan pou gason tou. Monchè, sèl sa m ka di w, fi geri pi vit ke gason. Konbyen tan w te pran lè ki ta chichi pou te pran yon lòt fanm? A kiyès w ap pale? Se pa ou non men. Panch